Yes, je suis dans la joie quand on me dit, allons à la maison de l'Éternel. Voici, oh, qu'il est agréable, qu'il est doux pour des frères de demeurer ensemble. C'est là que l'Éternel envoie la bénédiction, la vie pour l'éternité. Benediksyon Bondye sou lavi w. Benediksyon Bondye sou lavi w. Amwenske ou pa konprann sa m di a. Benediksyon Bondye sou lavi w. Kriye alelouya. Aswè a ankò nou salye gwoup misyonè de l'église de Dieu Elim Pivert ke le Senyè bay posibilite pou kapab vin travay nan zòn sa a nan dezyèm edisyon kwazad yo nan vil la. Nou ba le Senyè glwa avèk pastè Gadnel Louis, un visionnaire et de bonne qualité. Nou felisite Sentespri ki t ap sèvi avèk pastè Mitchael Auguste, yon jèn gason ki bay li kò e am pou le ministère. Ke Bondye beni chak manm, ebyen legliz la, asanble Nouvèl Glwa, se sa? Trè byen, ke Bondye beni nou menm. A la glwa de Dye, nou salye chak pastè, nou salye koris yo, mizisyen yo, ke Bondye beni nou. Asanble, ke gras Bondye kouvri nou tout. Kontan pou m salye tout zanmi, tout entènot nou yo ki konekte avèk live sa a, Rekonfò Sound. Nou salye enjenyè Ducamel ki se enjenyè lokal oubyen PDG lokal. Kontan pou nou salye PDG Frantz ki se PDG entènasyonal k ap tann avèk enpasyans. Li di m jodi a, Evanjelis Rodnas, m tèlman ap tann kilè pou Ayiti bon pou m vini, paske m pa alèz nan Etazini, m bezwen rantre lakay, m pa kapab. Ke Bondye akòde posibilite pou PDG a rantre a la glwa de Dye. Pou avyon vole, pou l kapab jwenn vòl pou l rantre lakay. Nou salye tout zanmi ki branche Radio Télé Réconfort. Ke Bondye beni w, ke Bondye avèk ou. Nou di w ou bon la, kite bouton radyo a la, pa vire l ankò, gen pwovizyon pou ou a la glwa de Dye. An nou mete yon pla men pou le Senyè, yon pla men wayal. Non, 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 amwenske ou pa konprann sa m di a, m di pou le Senyè, le Dieu de gloire, celui qui s'avance au son de la trompette, le grand je suis, le premier et le même jusqu'aux derniers âges. Kriye alelouya! Tankou gwo dlo k ap desann nan falèz, kriye alelouya! Tankou kaskad k ap pase desann, kriye alelouya! An nou kriye yon tonè alelouya, an n di alelouya! Mesye yo ap di alelouya, medam yo ap reponn glwa. Mesye, ann ale, 2, 4, alelouya! Medam reponn, Alelouya! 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 Rale glwa, rale glwa souple. Alelouya! Mesye, ann ale, mesye. Alelouya, mesye! Alelouya! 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 Amèn! Alelouya! Fèmen je w, fèmen je w, fèmen je w. Alelouya! Alelouya! Que le combat commence. Alelouya! Alelouya! Mesye, kriye! Mesye, alelouya! Alelouya! Yes! Et voilà, tout de suite, n ap antre dans la lecture de la parole de Dieu. Fwa sa, se nan Lik chapit 15, à partir du verset 11, e m ap mande w kanpe. Fwa sa, m ap li an kreyòl, à la gloire de Dieu. Luc, chapitre 15, à partir du verset 11, pou rive nan 24e vèsè. Wi. Alelouya. Yes. Jezi di ankò, Vwala, se te yon nonm ki te gen de pitit gason. Pi piti a di papa l, 'Papa, ban m pa m nan byen nou yo.' Lè sa a, papa a separe byen l yo bay tou de. Kèk jou apre, tigason an ranmase tout afè l, li pati, li ale nan yon peyi byen lwen. M ta renmen w soulinye byen lwen, m ap tounen sou li. Antan li la, li lage kò l nan banbòch, li gaspiye tout lajan l. Lè misye fin depanse tout lajan l, yon gwo grangou tonbe sou peyi a. Lè sa a, li vin nan nesesite. Li al mande travay lakay yon abitan nan peyi a. Abitan an voye l nan jaden l al gade kochon. Kèl desepsyon! Lè sa a, li ta byen renmen plen vant li ak sa kochon yo t ap manje a. Men pèsonn pa t ba li l, misye pa t gen dwa sa a. Se lè sa a atò li pran kalkile sou sitiyasyon l. Li di konsa, Gade kantite moun k ap travay kay papa m pou lajan. Yo jwenn manje depase sa yo ka manje, malgre y ap travay pou lajan. Epi mwen menm, m ap mouri grangou isit la. Vèsè 18 ke m renmen anpil, m ap leve. Mwen pral tounen jwenn papa m. An nou repete pawòl sa ansanm. Mwen pral tounen. Mikwo m nan lou, mesye. Mikwo m nan lou la wi. Konnen vokal mwen sakaje. E m nan yon pelerinaj. Voye m ale, voye m ale. Vèsè 18, ann repran ankò. M ap leve, mwen pral tounen jwenn papa m. M ap di li, Papa, mwen peche kont Bondye, mwen peche kont ou menm tou. Mwen pa merite pou ou konsidere m pou pitit ou ankò. Gade m tankou youn nan moun k ap travay avè ou. Vèsè 20. Li leve vre. An nou redi sa. Li leve vre. Vèsè 18, li di l ap leve. Vèsè 19, li leve. Vèsè 20, li leve vre. Li pran chemen tounen kay papa li. Misye te byen lwen kay la toujou lè papa a wè li. Kè papa a fè l mal. Li kouri al rankontre l. Li pase men l nan kou pitit la, epi li bo li. Alelouya! Pitit la di li, Papa, mwen peche kont Bondye, mwen peche kont ou menm tou. Mwen pa merite pou ou konsidere m pou pitit ou ankò. Men, papa a di domestik li yo, Ale vit, pote pi bèl rad la, mete l sou li pou mwen. Mete yon bag nan dwèt li. Mete soulye nan pye li. Al chache jenn ti towo nou t ap angrese a. Mèsi, papa, paske w se yon bon papa. Touye l! Ann fete! Ann manje! Vèsè 24 pou m tèmine. Paske pitit gason m sa a te mouri, men li tounen vivan ankò. Li te pèdi, koulye a, mwen jwenn li. Epi, yo kòmanse fè fèt. Acclamez la parole de Dieu pandan w ap chita. Acclamez la parole de Dieu pandan w ap chita sou yon plas. Yes. Alelouya. L'éternel, c'est le Seigneur. C'est lui le dominateur. C'est lui le dominateur sur les peuples de la terre. L'éternel, c'est le Seigneur. Senyè, pran kontwòl. C'est lui le dominateur. C'est lui le dominateur sur les peuples de la terre. Il est maître souverain. Jésus est maître souverain des ouvrages que sa main pour sa gloire a voulu faire. Une dernière fois, l'Éternel là. L'Éternel, c'est le Seigneur. C'est lui le dominateur. C'est lui le dominateur sur les peuples de la terre. Merci les choristes. Vous pouvez vous asseoir. Le retour à Dieu apporte la vraie vie. Telle. est le thème de notre intervention de ce soir. Le retour à Dieu apporte la vraie vie. E kòmsi m ta di aswè a, tounen vin jwenn Bondye pou antre nan destine w. Èske w ka yon moun pou di bagay sa pou mwen? Tounen vin jwenn Bondye. Moun ki nan kay yo pa avè m non, moun ki chita sou sòl yo. Amwen ke yo pa tande m, son an pa rive. Chèche yon moun di bay lanmen epi ba l mesaj sa pou mwen, menm si m pa ta gentan preche ankò, men la sonje pawòl sa. Di l tounen vin jwenn Bondye pou antre nan destine w. Yes. Alelouya. Pastè Mitchael, nan labib gen 3 mo. Youn se desten, lòt se destinasyon, e gen yon lòt ki se destine. 3 gwo mo. Le destin, la destination, la destinée. Trè byen sèvitè, mete lòd pou mwen la, fè timoun yo fè silans. Mentènan, nan Lik chapit 15, nan vèsè 11 pou rive nan vèsè 24 yèm, Lik, le médecin bien-aimé, rakonte nou yon bèl istwa. Toujou sou plas kote levanjil ap preche. Sinon yon bèl parabòl. Yon parabòl se yon figi de stil. Yon parabòl se yon metafò. Si w vle, se yon mwayen ou pran pou rakousi yon istwa ki ta dwe pran dèzè e dè jou, avèk yon parabòl, non sèlman ou rakousi l e ou rann li pi klè. Leve men w, kriye alelouya. Tande m byen aswè a. Jésus-Christ était le prédicateur le plus riche en paraboles. Se sèl predikatè k pa preche san l pa pran figi de stil. Jésus-Christ. M vle imite yon predikatè konsa. Jésus-Christ, dans ses prédications, si vous voulez, soit nan Matthieu chapitre 4, verset 17, kote gwoup misyonè chwazi mete chita semèn sa a, ki se tounen vin jwenn Bondye, men larepantans la. Yè swa nou te wè les quatre bienfaits de la repentance. Nou te wè larepantans, lè yon moun dakò repanti, lè yon moun dakò chanje vi l, lè yon moun dakò swiv Jezi. Alelouya, nou te wè, toudabò, li vin pitit Bondye. Se premye avantaj ki genyen, mè byeneme. Ou soti nan lo moun ki se kreyati, ou vin fè pati d'une nouvelle famille. Ou vin fè pati d'une nouvelle société. Alelouya. Amen. La société chrétienne, la famille chrétienne, ou vin apateni a Kris e ou gen yon so sou ou. Di m amèn pou m avanse la. 2, nou te wè yè swa, jiska prezan m nan yè swa, la repentance apporte la lumière de Dieu dans notre vie. Lòske nou aksepte Jezi, lòske nou repanti, enben la lumière de Dieu, amèn, li antre nan lavi nou. E se lè sa nou pral rann nou kont ke ou pa ko wè kèk moun ki konvèti, epi ki regrèt di yo konvèti twò ta. Se lè yo antre nan limyè a, yo wè kantite tan yo te pase nan tenèb la, nan fènwa a. Yo panse yo t ap regle yon bagay, e yo vin de manyè konsyant wè se pa anyen serye yo t ap regle. Paske an reyalite, san Jezi, ou pa ka regle anyen serye sou latè. Écoutez-moi très bien. Nou te wè twazyèm nivo, twazyèm byenfè larepantans, li fè nou benefisye le pardon de Dieu. Alelouya. E le pardon de Dieu, gen otè k chante sa. Misye di konsa, m konnen peche m yo padone, se pi bèl pase lò. Donk, pi bòn nouvèl misye te vle tande, li te vle konnen ke peche l yo padone. Donk, lè peche w padone, se pi gran, se pi bòn nouvèl, c'est la plus grande nouvelle. Mes bien-aimés, alelouya. M pa konn kisa w ap tann. Èske se apwouvasyon Biden w ap tann? M pa konn sa w ap tann. Si se vòl w ap tann pou al Brezil, pou al Chili, se sa w ta panse k bòn nouvèl. Men m vin di w aswè a, la grande nouvelle, se lè w rekonèt ke peche w yo padone. Se lè w sonje Jezi fè w gras. Leve men w kriye alelouya. Kriye alelouya. E twazyèm, katriyèm byenfè pou n fini a yè swa, se te la repentance apporte le pouvoir de Dieu. La repentance pote otorite nan lavi kwayan an. Lè w dakò repanti, dyab pa ka fin avè w, toumant pa ka fin avè w, pwoblèm lavi pa ka fin avè w, paske Sòm nan di nan Sòm 1, tout moun ki kwè nan Bondye, li tankou pyebwa ki plante bò kanal dlo epi k plonje rasin li vè le courant. Jeremi 17, vèsè 5 sitou, li di, Béni soit l'homme qui se confie dans l'Éternel et dont l'Éternel est l'espérance. Il est comme un arbre planté près des eaux, et puis ses feuillages restent verts. Écoutez-moi très bien. Aswè a, mes bien-aimés, mwen di, le retour à Dieu apporte la vraie vie. Donk, lè w tounen vin jwenn Bondye, se lè sa w antre nan destine w. Desten, mes bien-aimés, pa definisyon, se ansanm deksperyans ou akimile, ansanm de sa w konnen, ansanm de so, bitay ou pran nan lavi. Sa se le destin. Tandike, mes bien-aimés, la destination, se kote w gen pou rive. Men le la destinée li menm, se sa w dwe ye sou latè. Wi, se sa w dwe ye. Alelouya. Se sa ou dwe, amèn wi, se sa w dwe deveni sou latè. Men m vin di w an reyalite, ou pa ka anyen serye san Bondye, san Jezikri mèt lavi a, paske se li k konnen, alelouya. David, Danyèl di, li gen kontwòl le tan e lè sikonstans. Sa vle di se sèl Bondye, alelouya, gen kote ou rive, se sèl Lesenyè k ka fòje tan an ba w pase, paske Letènèl pi wo ke letan, Letènèl pi wo ke lespas, Letènèl pi wo ke sistèm metrik. Si Bondye di w l ap mete w deyò, pa gen anyen k ka anpeche Bondye aji. Leve men w kriye alelouya. Kriye alelouya. Kriye le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Kounye a tande m byen. Lik, le médecin bien-aimé, rakonte nou yon parabòl konsènan yon papa ki gen de pitit gason. Men byen antandi se twazyèm parabòl nan chapit la. Men poukisa tou parabòl sa yo vini? Lik di se pandan Jezikri t ap nan ministè li, Jezi te di l pa vini pou moun ki bon, li pa vini pou moun ki tou bon, Jezi pa vin pou moun ki tou kalifye, men Jezi vin pou moun yo rejte, moun ki pa gen pèsòn. Moun ki pa gen adrès, se pou yo Jezikri vini. Pandan Jezikri nan ministè li, akonpanye dè Farizyen e dè direktè lalwa, epi Jezikri ap preche levanjil, nan preche levanjil la, epi Jezi ap kolabore avèk dè pèsòn de movèz vi, moun k ap mennen move trafik. Yon seri de moun ki gen tatou sou ponyèt, si w vle, pou jounen jodi a. Yon seri de moun, alelouya, ki avèk pantalon san fouk sou yo. Epi Jezi antre nan mitan yo. Pandan Jezi nan mitan yo, sa pa sèlman rete la. Le pire, Jezi kòmanse ap manje avè yo. Kounye a, Farizyen yo, siperyè nan lalwa yo, relijye yo, nèg ki toujou la pou jije yo, nèg ki toujou la pou di koze yo, yo kanpe aleka, yo di men non, ce personnage est fou, amwenke l pa respekte tèt li, kòman l fè di l sot nan Bondye e l chita nan mitan moun movèz vi yo? Sa k pral trike nèg yo nèt, se paske Jezi ap manje avèk moun. Frè, m ta renmen w chèche yon moun, di Jezi kite plas ou a pou ou, avanse pou pran l. Oh, mesye, m konprann, pami tout predikatè m ap imite, m ta renmen imite Jezi. Jezi pa gad sou figi moun, Jezi rele tout moun. Alelouya, paske, mes bien-aimés, amèn, nonm ou, pri nonm ou, pa gen moun konn pri yon nonm. Se sa k fè, amèn, gwoup misyonè Mete tout bagay sa yo deyò. Alelouya. Byeneme, se plizyè mil dola ki la a. Si m ta rele pastè Gadnè pou l ta ban m konbyen kòb stand sa a koute, mwen menm antanke bòs chapant, stand sa a, pou gon stand konsa la a, pou ap preche levanjil, pou mwen l ap koute 150 mil goud. Se yon stand k ap koute 30 mil dola, pou gen plwayoud, pou gen 2 pa 4, pou gen lat pou achte, pou genyen poto fè e tè metalik, pou gen tout bagay sa yo, san konte son, sa vle di tout sa li eksprime, mè byeneme, pri nanm ou pa gen pri. Se sa k fè aswè a, m bezwen w konnen, si Jezi voye kwazad la lakay ou dèyè moulen, resevwa Jezi. Resevwa Jezi a yon aplodisman la, an prelid, an prelid, an prelid, an prelid, an prelid. Yes, moun dèyè moulen eklere. Aklame Jezi, m di w wi, l ap avanse la. Oh, li anndan m, li anndan m la, l ap avanse. E talè l pral opere sou plas la. Wi, frè, talè l pral opere. Gen moun ki dwe libere, gen moun ki dwe geri. Alelouya. Gen bagay ki anndan w ki dwe soti, paske Jezi tout kote l pase, l bay libète, l bay gerizon. Aklame Jezi sa la. Tande m byen, tande m byen, ou mèt chita sou yon plas. Frè, Lik fè n konnen ke pandan Jezi ap manje a moun yo, e sa pral frape relijye yo, sa pral frape direktè lalwa yo, epi yo kòmanse pale. Pandan yo kòmanse pale, Jezi ouvè bouch li nan yon premyè parabòl. Jezi di, m ap di nou yon bagay, kiyès nan nou la a, si l ta gen 100 mouton, lè l rive yon kote, li wè gen youn ki pèdi ladan l, kisa l t ap fè? Jezi di, byensi, li t ap mare rès 99 yo pou l al chache grenn ki pèdi a. Alelouya! Amèn, amèn. Dezyèm parabòl, Jezi fè yo konnen ke tout mouton enpòtan, tout brebi enpòtan. Wi, mwen antanke evanjelis, m enpòtan, men ou menm tou ki gen don pou bale legliz la, ou enpòtan. Chèche moun di w enpòtan pou Bondye. Frè, pa okipe moun k ap minimize w paske w pa nan mikwo, non. Okontrè, pandan m ap pale avè w la la, tout preche w m ap preche w la la, m gen plis pase 7 moun ki ajenou la pou jiskaske m fin preche. Moun sa yo fè pi gwo travay pase m malgre w pa wè yo. M ta renmen w konprann, moun entèsesè sa yo ki sou jenou yo nan divès orizon, k ap lapriyè pou evanjelis la, alelouya, yo fè pi gwo travay pase m pandan w pa wè yo, pandan se mwen ou wè. Poutan moun sa yo se yo ki fè pi gwo travay, paske ministè apot Pòl, lè w wè Pòl pwisan konsa, Pòl te gon nonm kache nan ministè l ki te rele Epafras. E tout ministè ou wè Pòl ap fè, geri malad, mouchwa Pòl ap geri malad la, Pòl te gon entèsesè serye rele Epafras. Yo pa pale w de Epafras, poutan se Epafras sou jenou n ki koz Pòl fè eksplwa. Chèche yon moun di w enpòtan pou Bondye. Ou enpòtan pou Kris. Ou enpòtan pou syèl la. Tande m byen la. Wi, wi, wi. Dezyèm parabòl la, Jezi di, vwala, se te yon fanm ki te genyen 10 pyès lajan. Anndan kay la, li genyen yon pyès lajan k pèdi. Gen kèk tradisyon ki di drachma, men langaj drachma twò wo pou nou. Mwen m di pyès, admeton ke fanm nan te gen 10.000 goud, an nou di 10.000 goud, nan langaj pou ka konprann. Fanm nan gen 10.000 goud, kounye a gon 1000 goud ki egare anndan kay la. Men, yon fanm pa ka gen 10.000 goud pou yon sèl 1000 goud pèdi. Jezi, Lik fè m konnen ke li debagaje kay la. Sa vle di kisa? Chak 1000 goud gen enpòtans ou. Si yon 1000 goud ta achte tèl bagay, enben 1000 goud ki egare a, li gen enpòtans li tou. Donk aswè a, brebi ki egare a, amèn, moun ki pèdi a, ou gen enpòtans ou. Se sa k fè Jezi voye vin chèche w aswè a. Tande m byen, avan mwen mèt mikwo a. Twazyèm parabòl la, Jezi di, dezyèm parabòl la, Lik di, dam nan mete tout bagay deyò nan kay la pou l ap chache. Lè l resi jwenn pyès lajan an, li voye rele zanmi l yo. Li di zanmi yo vin fè fèt avè m, paske lajan m nan k te pèdi a, m retwouve l. Brebi a te pèdi ki kote? Deyò. Ki kote lajan an pèdi li menm? Anndan kay la. Sa trè siyifikatif. Alò sa gon finès. Twazyèm parabòl la, li fè nou konnen ke se yon papa ki gen de pitit gason. Pi piti a, depi w tande Labib pale w de pi piti, le plus jeune fè referans à la folie. Sa vle di se foli. Gen ti jèn gason, amèn, ou wè, gen bagay l ap chache, se foli. Se foli. Gen ti jèn gason k al nan bòz, k al nan mayiwana, se foli. E nan fè foli, epi sèvo l graye, memwa l krak. Aswè a, alelouya, syèl la ap rele w pou antre nan vrè destine w, paske vrè destine w, se Jezi k fasone l, e se Jezi k ka fè w dekouvri l. E se lè w antre nan Kris, ou antre nan destine, ou antre nan plan lavi, ou antre nan lavi reyèl, ou antre nan lavi solid, ou antre nan lavi, alelouya, lavi beni. San Jezi, pa gen benediksyon. Kriye alelouya. Epi pastè Mitchaël, Labib nou di, Jezi di, Lik rakonte nou, pandan, amèn, ti gason an mande papa l pou l ba l pati byen pa l, papa a separe byen yo. Papa a bay ti gason sa byen pa l, li bay lòt la byen pa l. Epi lòt ti gason k pi piti a li menm, kisa l fè? Apre yon ti tan, li ramase tout byen yo papa a te ba li a, epi li kite kay la. Li kite kay papa l. Alelouya! Misye pati. Misye pa ale sur le quartier. Misye pa rete dans la zone. Men Labib di l pati pou yon peyi elwanye, oubyen peyi lwenten, fransè a di. Amèn. Li pati byen lwen. L al anba yon lòt drapo. L al nan yon lòt sivilizasyon. Alelouya! Misye ale byen lwen. Gen bagay misye ap regle la. Misye pati paske misye gen mwayen nan men l. Byeneme, misye leve l pati. Lè misye pati, papa a pa di l anyen. Alelouya! Paske misye, amèn, pati a byen yo. Labib di, menm eleman sa k pati a byen yo, l al viv nan kisa? Nan banbòch. L ale l viv nan banbòch. Lik di nan kisa misye al viv. Men byeneme, m bezwen w konnen yon bagay. Alelouya! Banbòch k ap rale w vini an, se li menm ankò k ap pouse w ale. Menm banbòch ki rale w vini an, se li menm ankò, lè l fin gaspiye tout enèji w, lè l fin souse w, se li menm ankò k ap lage w san anyen. Se sèl Jezi k p ap janm abandone w. Se sèl Jezi k ap toujou avè w nan tout sikonstans. Leve men w rele Jezi twa fwa la. Twa. Men byeneme, anvan mwen mèt mikwo a, ban m di w sa, pandan, alelouya, ti gason an fin gaspiye byen yo nan banbòch, amèn, gon gwoup zanmi, gon gwoup zanmi menm yo rele, nan lavi gon gwoup zanmi k rele lè sa bon. Gon gwoup zanmi w genyen, se lè sa bon. Gon gwoup zanmi k zanmi w, se pa ou yo zanmi vre, se machin nan yo wè nan men w nan. Gen moun ki zanmi w, se pa paske l zanmi w vre, se paske manman w ap ekri w nan peyi etranje. Gen moun ki zanmi w, se pa zanmi l zanmi w vre, se kay l al jwenn l ap dòmi an. Gen moun ki zanmi w, se pa ou k zanmi l vre, se paske l ka prete tenis nan men w. M vin di w aswè a, fè je w klè. Chèche yon moun di fè je w klè. Fè je w klè. Byeneme, zanmi sa yo, y ap gaspiye a ti nonm nan. Misye nan banbòch. Lè yo di w banbòch la, banbòch nan tout nivo. Banbòch nan tout dimansyon de tèm nan. Sa vle di misye nan tout kalite banbòch. Alelouya! Misye ap depanse. Misye ap depanse. Men m bezwen w konnen yon bagay. Men byeneme, sèl kote k gen sous, se lakay papa w, tande! Depi w kite kay papa w ki se grann sous la, ou menm se yon rezèvwa w ap tounen. Yon rezèvwa pa kenbe dlo pou lontan. Yon rezèvwa ka kenbe pou 2 mwa, li ka kenbe pou 3 mwa, men l ap fini kanmenm. Men yon sous pa janm tari, yon sous pa janm seche. Letènèl se sous la. Lè w konekte nan Bondye, ou p ap janm seche. Kriye alelouya! Yes! Chèche yon moun di si se anwo w konekte ou p ap janm manke dlo. Si se anwo w konekte ou p ap janm manke dlo. Si se anwo w konekte ou p ap janm manke dlo. Alelouya! Paske Letènèl est la grande source. Osi lontan ke m konekte, osi lontan ke m branche dans la grande source. Lè w wè m, ou wè m sanble ak gran nèg menm si m pa gen yon goud. Se paske m branche nan sous la. Lè w wè m, ou wè m sanble a nèg a lajan, menm si m razè. Alelouya, paske si e sou vizaj mwen w ap gade, ou p ap ka detèmine sa m ap viv, paske m branche nan la grande source. M konekte anwo. Wouch! Aklame Leseyè! Yes. Tande wi, tande wi, gade yon revelasyon. Pandan, amèn, ti gason an ap depanse, men fò misye sonje, amèn, sa k fè ou ka toujou genyen resous, se lè w konekte nan grann sous la. Men depi w deplase, tou sa w genyen an, se epize l ap epize. Talè w ap kanpe san anyen. Pandan misye ale, misye nan banbòch, misye ap gaspiye. Gon teyolojyen ki entèprete byen yo. Misye di byen yo gen 3 nivo. Byen yo gen 3 degre. Byen yo gen 3 kalite de byen. Pastè Michael, teyolojyen sa a di, premyè gwoup byen misye gaspiye, se sa pèsòn. Paske m bezwen w konnen, lòske w ap viv, alelouya, m t ap gade yon jèn gason ki t avè m nan lise, nou t ap kraze lise a ansanm. M ap gade kòman misye fini, byeneme, nan bwè kleren, figi l moute, fè yon konmkonm. Misye fini, alelouya, paske li gaspiye tèt li, li gaspiye pèsòn li, li gaspiye pèsonalite li, li gaspiye èt li, paske l pa konn kiyès li ye. Min konprann yon bagay, men byeneme, se lè w nan Bondye je w ouvè, se lè w nan Bondye je w klè. Premyè gwoup de byen, se sa pèsòn, se tèt li. Kisa m vle di w pa la? Frè Michael, ou konn sa teyolojyen an di? Gen jèn fi w ap gade, li pa ta dwe nan piten si l te konn valè l. Gen jèn fi w ap gade, se marye l ta dwe marye, men pouvi ke l pa konn valè l, dyab pran l, dyab gaspiye l, dyab fè l nan dilatasyon, dyab fè l jete yon premye pitit, li fè l jete yon dezyèm, li fè l jete yon twazyèm, matris li pran dife, matris li pran van. Gen jèn fi k pa ka fè pitit ankò, paske matris li gate. E dyab gaspiye pèsonalite l. Gade mwen menm, pandan m nan vil la, m kanpe, gon nèg ki parèt, li di mèt la, kòman w ye? M di m trè byen. Bon, li pa wè badj nan kou m. Kòman l fè rele m mèt? Li rele m DG, men l pa rele m bandi. Li pa wè m sanble a bandi. Paske gen ling ou pran, tèt ou gaspiye. Gen ling ou pran, ou gaspiye. M vle w konnen, mè byeneme, lè w pa nan Bondye, Satan gaspiye non w, li gaspiye pèsonalite w. Wi. Se premye gwoup byen. Frè, bezwen w konnen, dyab pa vle wè w. Chèche yon moun di vin jwenn Bondye pou antre nan destine w. Toujou sou plas kote levanjil ap preche. Tande wi. Tande m byen la wi. Byeneme, amèn. Nèg la, gon nèg m rankontre lòt jou, frè Mitchaël, premyè fwa m rankontre misye, amèn wi, misye di m, evanjelis, mèsi pastè, Bondye beni w richman. Tande wi, misye mande m prete yon sòm lajan. Lè m mande misye sa k pase, misye di, monchè evanjelis, m di, men, tande non, èske w si nan kriz peyi sa ye la, lajan sa w mande m? Misye di, non, monchè evanjelis, lè m gade w, ou sanble a lajan an depase m mande w la. Paske premyèman, ou se yon nèg m ap swiv, ou pa enye wi. Li di w se yon nèg m ap swiv, depi m wè w m poko janm wè kote w fache, m toujou wè w ap ri, ou gen yon souri sou vizaj ou. Alelouya! Ke Letènèl chape tèt ou, ke Letènèl ede w chape tèt ou nan jenerasyon pèdi sa, nan jenerasyon pouri sa, nan jenerasyon gate sa. Kriye alelouya! Dezyèm gwoup de byen, non sèlman pèsonalite l, tèt li, li menm menm, gen jèn gason w ap gade, byeneme, ti nèg la gen 19 an, li kite cheve l abandone, ti nèg la gen 19 an, li sanble ak granpapa mwen menm ki gen 40 an sou tèt mwen. Gen nèg w ap gade ki gen 22 zan, gade cheve l, tatou sou ponyèt li, li pèse do zye l, li pèse nen l, li pèse zòrèy li plizyè kote, ou wè l sanble avèk, m pa jwenn tèm non, paske se moun li ye, gen bagay m pa vle di pou li, paske li sanble avèk sa m pa ka di, konprann, paske lè w gade, amèn wi, ti nèg la fèk gen 19 an, li pi gran pase papa l, lè w gad vizaj li, figi l kraze, li manje tout kalite bagay, byeneme, li dòmi tout kote, aswè a, pa. Pa kite Satan gaspiye w. Pa kite zanmi gaspiye w. Jèn fi, pa kite zanmi gaspiye w. Pa kite w fini nan banbòch. Chèche yon moun di pa kite w fini nan banbòch la. Woy, banbòch la, se enèji w l ap souse. Banbòch la, se san w l ap souse. Se pèsonalite w l ap gache aswè a. Lesyèl ap rele w. Dezyèm gwoup de byen, non sèlman se tèt misye li gaspiye. Dezyèm bagay, alelouya, misye gaspiye, mè byeneme, misye gaspiye destine l, paske lòske yon nèg ki lakay papa l, papa l ki se yon gran nèg konsa, misye gon destine, yon nèg ki lakay papa l, Misye gon respè li te dwe genyen, ebyen misye al pèdi respè l, l al gade kochon pou abitan. E Matye oubyen Lik presize pou l di se yon abitan. Alelouya! Sa vle di se yon nèg ki pa gen non. Lè l di yon abitan, se yon nèg ki pa gen non. Sa vle di poukisa l di sa? Lè w konpare misye ki se yon prens ki sot kay yon wa, ki vin travay avèk yon abitan ki pa gen non, paske yon abitan pa gen non. Li pa gen non, li pa gen tit, li pa gen, sa vle di, m bezwen w konnen, misye tèlman desann, li desann trè ba, e trè ba. Aswè a, Lik di konsa, lè misye al mande pi imilyasyon an, yo voye l al gade kochon. Sa, yon Izrayelit pa t ap gade lakay yo, vwa pou yo ta manje l. E men misye kounye a nan gade kochon, ki anvi manje manje kochon. Ki anvi manje manje kochon. Paske, mè byeneme, depi w kite Bondye, lafen e laswaf ap touye w. Lè w kite Bondye, ou mèt gen manje devan w, konsyans ou pa gen lapè, ou pa gen trankilite, w ap manje, w ap chèch, w ap manje, w ap fini, paske w pa gen lapè, ou pa gen lapè enteryè, ou pa gen trankilite de lam. Kriye alelouya! Misye gaspiye destine l. Alelouya! Antanke yon nèg konsa, yon pèsonaj konsa ki soti kay yon wa, ou gon destine, ou pa t dwe desann la, gen kote ou pa t dwe ye. Epi ti gason an al desann, ti gason an gaspiye. Sa vle di misye desann tèt li, li desann tèt papa l tou, paske ou pa ka pitit. Amèn yon gran wa pou vin ap mande travay kay abitan. Ou desann valè papa w. M bezwen w konnen jodi a, Jezi Kris se kreyatè nou. Jezi Kris se redanmtè a. Se li k sove w. Chak Jezi Kris gade pou lè w pral desann devan bawon Jezi kè l fè l mal, ou desann valè l, paske w pa t kreye a limaj bawon. Letènèl te di nan Jenèz 1, vèsè 26, Faisons l'homme à notre image et selon notre ressemblance, afin qu'il domine. Ou pa kreye a imaj Danbala, ou pa kreye a imaj Satan, ou pa kreye a imaj dyab, men ou kreye a limaj de Dye. Gen kote w desann, ou desann valè papa w, ou desann valè kreyatè a. Paske, mè byeneme, kòman w ka konprann ou pa ka pitit yon wa pou pral desann devan yon abitan? Satan se yon abitan san non. Letènèl se gran wa. A Letènèl latè. Kot legliz la? Lemond. Kriye alelouya, mwen se pitit yon wa. Alelouya, mwen se pitit yon wa. Ebyen, mè byeneme, twazyèm gwoup de byen misye gaspiye, non sèlman lè m di l gaspiye tèt li, sa vle di misye gaspiye espirityalite l, paske an reyalite, pou konprann enpòtans ou nan lavi a, se lè w konekte a Bondye k valorize w la, epi w ap vin bay tèt ou valè. Hein? Dezyèm gwoup de byen, misye gaspiye destine l, sa vle di misye gaspiye sa l ta dwe ye sou latè. Alelouya! Twazyèm gwoup de byen, misye gaspiye, mè byeneme, misye gaspiye entèlektyalite l. Sa vle di antanke yon nèg konsa, pitit yon wa, se yon nèg ki fin lekòl, se yon nèg ki fè inivèsite l, men gad kote l al desann. Men m vin di w yon bagay, depi Jezi pa nan lavi w, ou mèt te konn premye lekòl, dyab ka drive w nan fatra. Ou mèt te konn premye nan depi anba rive jis nan klas tèminal, depi w pa gen Jezi ou pa wè klè, paske Jezi di, Je suis le chemin, la vérité, nul ne vient au Père. M pral fini la, men m ap di w yon bagay, sa k tris nan istwa la, Labib di, mè byeneme, pandan misye chita devan kochon yo, Kounye a la misye kòmanse reflechi. Pandan tout zanmi lage l, byen yo fini, yo fin kraze byen yo avè l, Yo fin kraze. Gen moun, gen jèn gason ou wè k ap koze avè w, se ti fòm nan l ap pwofite. Se pa renmen li renmen w vre non. L ap pwofite ti fòm nan. L ap pwofite ti potansyèl la, ti potansyalite a, ti enèji a. Depi l fin kraze l, li prale. Paske m bezwen w konnen sa, gen lafyèv 3 jou, gen lafyèv yon semèn, gen dyare pou 3 jou, gen dyare pou 7 jou, gen dyare k pran la. Tout fòm ka kraze. Ou te ka gen fòm koka, ou vin gen fòm bale wi. Gen dyare k pran la. Ou te ka gen fòm koka, ou vin gen fòm bale dwat wi. Ta mwen konprann, gen nèg se sou ti fòm nan l te pran w, l ap kite w nan kay la. Li pral chache lòt sa k gen fòm ankò. M bezwen w konnen jodi a, chache yon moun di sonde relasyon an. Sonde! Di sonde relasyon an. Kriye alelouya. Yes, byeneme, pandan yo fin gaspiye byen yo avèk misye, kounye a misye te bliye, alelouya, si se yon rezèvwa l te ye. Frè m, san Bondye nou se rezèvwa. San Bondye w pa ka kenbe. Menm si yon nèg t ap di w, etsetera, etsetera. M bezwen w konnen se Bondye k beni moun. Pawòl la di nan Sòm. Li di, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et il ne fait suivre d'aucun chagrin. Lè se Bondye k beni w, kè w pa bezwen kase. Ou pa bezwen pè pou demen. Bondye ap fè pwovizyon pou demen. Le lendemain aura soin de lui-même. Alelouya! Pourquoi craindre le lendemain? M pral fini pou m di w, tande m byen, lè w konekte nan Bondye, lè w panse w p ap manje, syèl la voye manje. Lè w konekte nan Bondye, lè w panse w p ap vwayaje, syèl la voye vwayaj. Lè w konekte nan Bondye, lè w panse w t ap fini atè a, syèl la ba w kay dal beton. Aklame syèl la. Aklame lesyèl. Alelouya. Byeneme, amèn. Pandan misye vin santi l nan bezwen, men kot zanmi ki te kraze byen avè l yo? Kote zanmi yo? M t ale lopital Sen Nikola. Pandan m t ap fè vizit, m te rive dèyè a. Pandan m al priye, m wè yon jèn gason dèyè a. Epi, m ap fè yon ti pale a misye avan m priye pou li. Epi m di misye, tande non, m reyalize m kanpe la m ap priye a lòt malad yo, m pa janm wè yon moun pase kote w. Kijan w pa gen moun la? Misye di, pastè, istwa m tris wi. M di, a bon? Misye di, pastè, istwa m tris. Misye di, mwen menm ou wè k kouche la a, m te Repiblik Dominikèn. Manman m ap voye kòb ban mwen. M te nan inivèsite. Tout tan y ap voye kòb, panse m ap etidye e m ap pran lajan, m ap kraze a zanmi. M ap kraze a zanmi. M ap kraze lajan a zanmi, ale tout kote, al pran plezi a nèg, etsetera. Misye di nan pran plezi, nan pran plezi, alelouya, m vin fè yon maladi, m fè kansè di san. Misye di lè m fè kansè di san, yo pase avè m tout kote Repiblik Dominikèn, yo fè m konnen san m pa gen plakèt, yo pa ka kenbe, e yo mande m fò m fè pridan pou m pa blese, paske si m blese li p ap janm geri. M di misye men a ki espwa ou kouche la a? Misye di pastè, kote m kouche la a, mezi zanmi m te konn kraze lajan avè yo, depi Repiblik Dominikèn nèg yo lage m nan yon lopital m pa wè pyès moun. Misye di pandan m ap pale avè w la se sèl mwen k Ayiti, tout fanmi m Etazini, manman m ap voye kòb ban mwen, yo konprann ke m ap etidye odontoloji. Nan tèt manman m talè m pral yon gwo dantis pou m ap bay swen dantè. Men kote m kouche pastè? M di a bon? M di men sa k pase? Misye di pandan m ap pale avè w la la, m pa tande manman m nan telefòn, tout moun koupe fache avè m. Manman m di l sèl sa l dwe m kòm dènye kado, yon sèkèy pou vwayaje nan simetyè. Epi m di misye, men tande non, sa k pase la? Kisa w ap fè? Misye di, pastè, m ta renmen w priye pou mwen, m aksepte Jezi. Ou wè sa l di? Menm si m konnen m ap mouri, men m a pèdi kò a, m a sove nanm nan. M fin priye pou misye, men byeneme, aprè 2 semèn, misye mouri. Men tout kote lajan inivèsite pase. Yon jèn gason, manman l lòt bò, tout frè l lòt bò, y ap teke l nan odontoloji, yo konn talè misye pral yon gran dantis, poutan se nan gaspiyaj zanmi, lè l fè kansè di san, tout zanmi kouri. M ta renmen w konprann aswè a. Amèn alelouya. Akamasoya bahotakia. Kuba sura kiba shaya la ota miao. Baku yaba saya takama hotaki. Kiba huta yaba hota la shia otama. Fèmen zye w. Kama ya ota la kiba saya hotaki. Se yon koulèv m wè k ap deplwaye la. Yon gwo koulèv pent. Pandan m ap gade, m wè l ap deplwaye. E m mande Bondye o non de Jezikri ke limyè syèl la flache sèpan sa. Koulèv sa k mare dam sa. Koulèv sa. Gade, m atake w. Oh, sobla kiba hota. M atake w o non de Jezi. M rale epe lespri a. M frennen w, m frennen w, m frennen w. L ap deplòtonnen, m wè l ap deplòtonnen. Wi, l ap demare. Gade tèt li, gade tèt li. O non de Jezi, epe sou ou. Fèmen je w, fèmen je w, fèmen je w, fèmen je w. Gon danbala la, gon koulèv, yon gwo koulèv pent. M ap gade l nan zye lespri m. Alelouya, glwa. Sentespri, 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 m je t'honore. Sentespri, m onore w. Sentespri, Sentespri, o non de Jezi, m atake espri koulèv, detache, deplòtonnen, wi, pati, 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 kite dam sa, kite zòn nan, pati, pati, m atake w, m atake w, alelouya, ou fè lavi dam sa ap trennen, ou fè lavi mesye sa ap trennen, o non de Jezikri, par le pouvoir délégué du Seigneur, le Seigneur mandate m aswè a pou m mete w deyò, m mete w deyò, m mete w deyò, m mete w deyò, o non de Jezi, detache, plonje, soti kite espas la, o non tout pwisan de Jezi. Acclamez le Seigneur, bien-aimé. Mwen chita, pastè Michael. Pastè Michael avè m nan levanjil la. Di Bondye mèsi, m jwenn pastè Michael la k ap ban m boustè nan levanjil la avèk pastè yo. Tande byen wi pou m fini la. Kounye a la, jèn gason an, odontològ rate a, odontològ rate a, aprè 2 semèn priye pou li, li mouri tout bon vre. Byeneme, m ta renmen w konprann, gen zanmi w gen la, m ta renmen w teste amitye a pou wè sa k fè kamarad sa zanmi w konsa. M ta renmen w teste, pandan m ap di sa, m santi m ap pale a yon jèn gason. Gen moun ki zanmi w, m ta renmen w teste amitye a. Pase amitye a nan balans pou wè se pa yon avantaj ki konekte zanmi sa avè w. Pou wè se pa yon bagay l ap pwofite. Pou wè si w malad 3 jou, èske l ap kanpe? Pou wè si gon evantyèl dekonpozisyon, èske l ap avè w aswè a? Men m vin di w Jezi p ap janm lage w. Sa m renmen nan Jezi, menm si w sou de pye w, li avè w. Ou lopital, li avè w. Kèlkeswa kote w ye, li avè w. Ou vwayaje, li avè w. Ou vwayaje, li avè w. Ou gen li avè w. Radio Télé Réconfort. Toujou sou plas kote levanjil ap. Lekòl, li avè w. Ou pa al lekòl, li avè w. Ou gen paspò, li avè w. Ou pa gen paspò, li avè w. Ou gen kanè bank, li avè w. Ou pa gen kanè bank, li avè w. Ou gen zanmi, li avè w. Ou pa gen zanmi, li avè w. Lapli ap tonbe, li avè w. Lapli kanpe, li avè w. Nan pousyè, li avè w. Nan loraj, li avè w. Ou marye, li avè w. Ou poko marye, kriye alelouya! Wouch! Alelouya! Amèn, amèn, amèn. Alelouya! M pral kite w ale la. Tande wi. Lòske kounye a la, amèn, misye fin gaspiye tout bagay, kibò misye pral reflechi? Devan kochon. Devan kochon yo. Lè misye gade pou l wè li menm sa, nèg ki te gen pè tenis, Air Force One ni, nèg ki te gen tout afè l ton si ton, kounye a gad kote l chita. Misye pye atè. Misye pye atè. Paske sa k fè m di w l pye atè, papa di met soulye nan pye l. Misye vin jwenn papa chifonnen. Misye vin jwenn papa chifonnen, san rad, toutouni, vizaj dekare. Men alon papa se papa a tou. Menm si lemond chifonnen w, papa prè pou l resevwa w. Ey, pastè gade yon bagay ki vin di, menm si kleren chifonnen w, papa prè. Menm si bòz chifonnen w, ayayay, amèn, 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 amèn. Menm si mayiwana chifonnen w, papa prè. Menm si sigarèt chifonnen w, papa prè. Menm si tout kò. Lè w gen tatou, papa prè. Menm si tèt ou gen djed, reponn mwen la non. Menm si w gen bag Sen Jak, ou gen bag Sen Pyè, papa prè. Kriye alelouya. Wouch! Byeneme, levanjil la gou nan bouch mwen la wi mesye. M santi m ta preche pandan kounye a la, misye parèt. Byeneme, pandan misye ap reflechi, misye non sèlman l reflechi, misye di, en en, m p ap fini la. M p ap fini devan kochon yo. Oh, an nou bat yon bravo pou misye, misye entelijan. Misye entelijan. Misye entelijan. Misye di non. Misye di omwen non, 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 non monchè. M p ap fini la. Èske yon moun ka di sa? Pa la tèt ou, pa la tèt ou, egzije tèt ou sa. Non, pastè Mitchell, m p ap fini la. Mwen, m p ap fini konsa, mesye. Non, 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 m serye wi. Je suis sérieux. M p ap fini konsa. M p ap fini nan wont sa. Non, Ayiti p ap fini nan wont sa. Chèche yon moun di non, sa p ap fini konsa. Non, di l sa, di l sa, di l sa. Non, non, Ayiti pa ka fini nan wont sa. Premye pèp nwa libere, nou pa ka fini nan wont sa. Di non, sa p ap fini konsa. Di non, nou p ap fini la. Di non, sa pa fini. Di wi, gen espwa. Wi, gen espwa. Wi, gen espwa. Misye sonje yon espwa. Misye di, bon, men sa m ap fè. M ap leve. Woy! M t ap li yon kòmantatè, ou konn sa l di? Si se travay misye al travay, li gen kontra pou l touche. Pandan misye sonje kay papa l, li pa ret tann kenzèn nan. Li pa ret tann mwa a bout pou l di te m gentan touche premye kòb sa a. Misye pa konn sa demen ap pote. Gen moun ki di, fò m fin fè ti kay lwa a, sa tou sa demen ap pote. Wouch! Ki entelijans jèn gason sa a moutre w aswè a? Ki entelijans sa a pase nan tèt ou? Misye pa ret tann kenzèn, li pa ret tann mwa a bout pou l touche yon premye kòb. Misye di, en, m ap leve, m pral tounen jwenn papa m. Vèsè 19, misye di, lè m rive, li konpoze yon kantik. Li di, lè m rive, men sa m ap di papa m. M ap di, Papa, m peche kont Bondye, m peche kont ou. Sa k fè m peche kont Bondye? Paske, papa, enèji Bondye te ban m nan, m gaspiye destine m, m pèdi destine a, m gaspiye espirityalite m, m gaspiye tout bote m, m gaspiye tout sa m ta dwe ye. Papa, m peche kont Bondye, paske m ta dwe pi lwen, m pa ta dwe nan bagay sa. M peche kont ou, paske, tande byen wi, lè l di papa l li peche kont li a, sa vle di kisa? Pa egzanp, si m gen yon machin la, m gen Wood Samuel kòm premye pitit gason m, si misye pran machin nan l al kraze l, èske sa ap fè m byen oubyen l ap fè m mal? L ap fè m mal paske pou kòb m te achte machin nan. Lè misye kraze machin nan, m vin gen yon vid kounye a mwen menm. Misye konsyan ke tout byen papa l yo, li gaspiye yo. Misye di, Papa, j'ai péché contre toi. Paske tout sa w te redi pou mwen yo, m gaspiye yo. Misye di, m ap di papa m, li pa bezwen trete m kòm pitit. C'est la conscience. Byeneme, nan demach pou antre nan destine w, premyè demach, premyè mach nan demach la, c'est la prise de conscience. Une prise de conscience. Une prise de conscience. Chèche yon moun di une prise de conscience. Wi, destine w li devan w nan, men pou antre ladan fò w pran konsyans, fò w konsyan ke w pèdi, fò w konsyan ke w anfouye, fò w konsyan. Mete 3 chèz pou mwen, vire ban sa pou mwen, vire ban sa la, met ban sa la, mete ban sa la, avanse ban sa, avanse ban sa. Amèn, pou moun ki konsyan. Wi, sèvitè, se sa. Sèvi moun yo avèk anpresman. Trè byen. Tande m byen la. Byeneme, alelouya, lòske misye konsyan, misye pran konsyans, e misye di, m ap leve. E vèsè 20, misye leve vre. Misye pati pou peyi, pou l al kay papa l. Misye di, m ap kite peyi sa a. Amèn. Peyi grangou sa a, peyi mizè sa a, m ap kite l. Kay papa m pi bon. Chèche yon moun di kay papa w pi bon. Di se kay papa w sous la ye. Se kay papa w sous la ye. Mwen non sèvant di kay papa w pi bon. Mwen wè gen moun ki pa nan mesaj la. Yo pa tande di kay papa w pi bon. Tounen lakay papa w. Tounen vin jwenn papa w. Di papa w ap tann ou. Une prise de conscience. Bien-aimé, lòske misye leve pou l ale, epi misye leve. Amèn. Misye pa di ni orevwa. Misye pa di abitan, m a gentan touche. Misye pati pou ka papa l. Labib di nan vèsè 20 pati B a di, papa a wè l de lwen. Sa vle di, depi lè misye pati a, plas li a vid lakay la. Papa a t ap tann retou l. Je papa a te nan wout. M vle di w aswè a, je zanj yo nan wout. Y ap tann kilè w ap vini. Vini non. Men ban pou la. Je Letènèl nan wout, l ap tann kilè. Mwen menm je m nan wout, m ap gad kote w ap soti la. Wi, pou m fete avè w, paske gen fèt pou ou lakay papa w. Epi Bib la di, etan papa wè l de lwen, papa kouri al rankontre l. Se papa kouri al rankontre l. Amèn. Ke zanj Bondye al rankontre kèk moun ki vle avanse aswè a. Ou mèt avanse, ou mèt kòmanse avanse. Ou mèt kòmanse avanse. Kote w ye a, ou mèt kòmanse avanse. Kòmanse avanse. Vini, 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 vini. W ap gaspiye wi. Ke Bondye beni w jèn gason. Misye vin ak tout pitit li. Waw, m pral priye pou misye. Misye vin ak tout pitit li. Atabahotaki. Ke Bondye beni w jèn gason. Alelouya, amèn. M raple McDonald. M t ap preche McDonald. Gon dye yo te rele Bosou 3 kòn. Misye vin konvèti. Misye di evanjelis, men tondez, koupe djed la nan tèt mwen. M koupe djed nan tèt 2 nèg McDonald. Jis kounye nèg yo nan levanjil. Byeneme aswè a. Non, men byeneme, misye leve, misye tann demen. M pral ramase misye ap vini, misye ap vini, lè papa nan wout, papa di, oh, gade eta pitit gason m nan. Papa al rankontre l, avanse non, avanse, ou mèt vini jèn fi, vini, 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 ou mèt vini, vini jèn gason, ou mèt vini, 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 se nan destine w ap vin antre la, mwen k ap pale avè w la la, alelouya. Mwen menm dyab la te vle kraze destine m, se kòk m t ap bat, se yon gran chyen batayè kòk ki la wi frè m, se kòk m t ap bat nan gagè wi, lesyèl pran m, lesyèl rele m, lesyèl fè m sa l fè m ye jodi a, byeneme, pandan misye ap parèt, papa al rankontre l, ke Bondye al rankontre w kote w ye a, ke yon zanj al rankontre w, avanse non, men yon zanj pral rankontre w, m delege yon zanj pou al rankontre w kote w ap soti a, swa w dèyè tant la, avanse, ou nan bò goch mwen, avanse, ou nan bò dwat mwen, ou mèt vini, ou mèt vini pou m priye avè w, pou m te di yo priye avè w. Byeneme, pandan misye ap vini, papa al rankontre l. Papa, premye sa papa a fè, malgre misye gen nan tèt li pou l mande papa a padon, premye sa papa a fè, papa a bo l, papa a beze l. Beze sa, mè byeneme, alelouya, se yon beze de byenveni, se yon beze de bon retou a la mezon, alelouya, bon retou a la mezon de votre papa. Alelouya, bon retou a la sous. Byeneme, pandan misye avanse, papa fin bo l. Epi kisa papa fè? Papa rele sèvitè l yo. E se nou menm ki sèvitè a. Sa vle di papa a gentan bo sèvitè sa k vin la. E kounye a papa rele sèvitè yo. Nou menm kòm sèvitè nou pral met rad sou misye. Rad nou pral mete a se rad lapriyè, la justification par la foi en Jésus-Christ. Nou pral dezabiye l avèk lemond pou nou abiye l ak Jezi. Nou k sèvitè a. Mwen la son sèvitè wi. Papa voye m. Kounye a m vin chèche. Kounye a mwen antanke sèvitè, papa di m pran pi bèl rad. Nou pral met pi bèl rad la sou li. Ki rad ki pi bèl nan lavi a? Se rad jistifikasyon, rad santifikasyon. Lè w kouvri ak Jezi, ou pi byen kouvri. Kriye alelouya! Alelouya 7 fwa la. 2, 3, Pastè Mitchell, m pral fini la. 4, 5, kot legliz la mesye, m pa gen legliz. 6, 7. Epi kounya la, mè byeneme, dezyèm bagay papa a fè, li di misye, mesye sèvitè yo, kouvri l, mete pi bèl rad la sou li. Dezyèm bagay, li di met soulye nan pye l. Alelouya! Met soulye nan pye l. Twazyèm bagay papa fè, papa retire bag nan dwat li, li mete l nan dwèt misye. Papa mete yon bag. Bag sa se bag de lalyans. Amèn. Papa la trete yon alyans a misye. Papa trete yon pakt a misye. Papa vle di misye, gade, m ap di w sa, m resevwa w kòm pitit mwen. M mete bag wayal mwen nan dwèt ou. Sa vle di kisa? Apati de jodi a, idantite w chanje. Idantite w chanje. Syèl la chanje idantite misye. Epi papa voye chèche bèf gra yo pou yo vin fè fèt. E yo kòmanse fete. Yo kòmanse danse, aklame le Senyè. Gade yon lòt jèn gason. Ke Bondye beni w, pitit gason m. Aklame le Senyè. Aswè a, papa w voye chèche w. Papa w ap rele w. Pa rete devan kochon yo ankò. Pa rete nan vi sa ankò. Papa w ap rele w e ou mèt vini, m garanti w p ap regrèt. Ou p ap regrèt. Se pou byen w lè w vin kay papa w. M ap di w sa, lè w vin kay papa w, menm si w wè peyi a ap desann, syèl la ap moute avè w, paske rasin ou plante anwo. Alelouya! Kot lòt moun yo ap soti? Annou aklame Lesenyè pandan y ap avanse. Aklame Lesenyè pou yo. Ou pa bezwen konnen, aklame Lesenyè. Yo dwe avanse. Amèn, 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 amèn. Alelouya. Koute vwa Jezi ki nan dezè a, k ap chache mouton pèdi yo. Mouton ki egare nan patiraj la, l ap fè yo antre nan pak la. Vini, vini, mouton ki pèdi yo, vini, vin jwenn mwen, bèje w ap rele ou. Men vwa m, men vwa m, men vwa m nan dezè a, l ape rele ou. E de bra m louvri pou l resevwa w. Vin jwenn mwen. Vini, vini, mouton ki. Manyen batri a pou mwen la. Vini, vin jwenn mwen, bèje w ap rele ou. Oh, men vwa m nan dezè a. Avanse non, m fin preche wi. Se ou m ap tann wi, sèvitè. Pou chanje idantite w. Vini, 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 mouton ki pèdi yo. Vini, vin jwenn mwen, bèje w ap rele ou. Men vwa m, men vwa m, men vwa m nan dezè. Alelouya! Avanse, e de bra m louvri pou l resevwa. Ah, ah, la voix du Seigneur m'appelle, prends ta croix et viens suis-moi. Je réponds, Sauveur fidèle, me voici. Je suis à la voix, la voix. Kote jèn gason k ap avanse? Prends ta croix, prends ta croix et viens suis-moi. Je réponds, hey, Sauveur fidèle, me voici. Jusqu'au bout, jusqu'au bout, je veux te suivre dans les bons, les mauvais jours. Ede m chache yo. Toi pour mourir et vivre à toi, Jésus. Mais le chemin, mais le chemin, hey, du calvaire, est périlleux. C'est un chemin solitaire, difficile. Frè Stéphane, ke Bondye beni w. Jusqu'au bout, jusqu'au bout. Ah, je veux. Avanse non, jèn gason. Les mauvais. Ou mèt ap talon, ou mèt avanse. Jèn fi, ou mèt ap talon. Gason te vini avè. Jusqu'au bout, jusqu'au bout. Mesye, je veux te suivre dans les, oui, les mauvais. À toi, oui. Ah, ah. Gade sa, tande, tande sa, tande. Jezi dòde, Jezi dòde.